Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni nou. Kòman nou ye, kòman nou ye? Ou konnen fò m fè travay legliz la tou, byeneme. Tout glwa se pou Bondye. Amèn. Tout glwa se pou Bondye. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Amen. Kite Bondye beni w nan minit sa. Kite l beni w. Rasanble pou nou. Rasanble pou nou, chè byeneme. Amèn, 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 amèn. Rasanble, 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 rasanble. Yes. Alelouya. Gloire à Jésus. Tcheke son pou nou, silvouplè, enjenyè. Èske mizik la sòti? Alelouya. Yes, Lord. Kite Bondye beni w, kite l beni w. Sa pou Bondye fè, l ap fè l kanmenm o non de Jezi. Amèn, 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 amèn. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kite Bondye beni w. Aswè nou gen yon lòt estrateji pou ou menm. W ap senpleman rele epi gen moun k ap pran telefòn nan pou ou. Epi m ap pwofetize menm kote a. Amèn. Y ap transmèt mwen non yo. Epi m ap pwofetize nan lavi w. Paske yè swa telefòn nan li te froze. Amèn. Oh my God. Rokoto Shandorakashia. Mama, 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 mama. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Kite Bondye beni w, kite Bondye beni w. Kite Bondye beni w, kite l beni w, kite l beni w. Rasanble pou nou rasanble. Rasanble, rasanble, rasanble. Amèn. Lè a rive pou nou rasanble, rasanble, rasanble. Dezyèm touche, aswè a fè yon dezyèm touche. Gloire à Jésus. Amèn, wi. Se te premyè touche, premye touche. Nan premye jou nan dezyèm touche a. E aswè a se dezyèm touche, dezyèm jou. Amèn. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Amèn, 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 amèn. Bay Bondye glwa. Alelouya. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Yes. Letènèl pap janm bliye pwomès li non zanmi m non. Amèn. Yes Lord. Tout glwa se pou Bondye. Letènèl pa bliye, l pa bliye. Kòman nou tande mizik la deyò a byeneme? Kòman nou tande mizik la? Alelouya. Konbyen moun ki la ki bezwen yon dezyèm touche, yon dezyèm touche? Toutalè nou pral di w egzakteman sa ki pase pou jounen an. Hey! Oh my God! Jesus! Papa! Oh! Amèn, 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 amèn. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Il les arrache au danger. Amen. Yes, Lord. Kite Bondye touche w kote w ye a. Amèn wi. Letènèl pap janm bliye pwomès la. Amèn. Papa. Pa bliye, Papa, pa bliye pwomès yo. Amèn! Oh! Jezi oh! Èske mizik la sòti mezanmi? M ta renmen moun yo tande mizik sa wi deyò a. Moun ki panse Bondye bliye yo. Sè Vladine, tcheke si mizik la sòti byen mwen kote w ye a. Papa papa pa bliye. Amèn wi. Kòmanse bay flè pou Seyè a. Bay flè, bay flè, bay flè. Amèn wi. Pwomès Bondye fè nou l pa janm bliye. Alelouya. Èske nou la? Èske nou la? Anmwe Jezi o! Aswè a gen danje wi pou Satan. Amen. Yes Lord. Hey! Yes Lord. Bay Bondye glwa, bay Bondye glwa. Yes Lord. Thank you Jesus. Kite Bondye beni w, kite l touche w, kite l touche w. Ou bezwen yon dezyèm touche, ou bezwen yon dezyèm touche. Hey, ya, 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 ya. Jesus. Yes, Lord. Papa, pa bliye. Amen, wi. Amen, amen, amen. Pa bliye. Jodi a m gen nouvèl pou ou. M gen nouvèl pou ou. Satan boude l fache. Men sa l wè a se sa wi. Amen. Groto koshanto rakashia. Amen. Kite Bondye touche w kote w ye a. Kèlkeswa nan peyi ke w ap viv. Kèlkeswa w ap viv an Ayiti, Sendomeng, an Chili. Kite Bondye touche w, kite l touche w. Alelouya! Mèsi Sentespri. Amèn, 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 amèn. Oh! Kite Bondye beni w. Dezyèm sware, dezyèm touche nan setyèm jou a. Hey, hey! Woo! Soutien ma foi. Avec toi sur. Amen. Kite Bondye beni w, kite l beni w. Se lè pou w pran konsyans pou w di Seyè w fè pou mwen deja wi. Men m vin kote w pou yon dezyèm touche papa. Yes! Yes Lord! Soutiens ma foi. Amwey! Avec toi sur la. Amen! Sur roi des rois qui soutient ma foi. Touche ke w ap Jezi aswè a paske w bezwen yon dezyèm touche. Amen! Beni Bondye, beni Bondye. Epi aprè nou pral fè lekti pawòl Bondye. Nou pral aprann de Bondye. Hey! Mezanmi! Yes, Lord! Ta douce voix, Jésus, je viens à toi. Alléluia! Kite Bondye beni w, kite l beni w. Ki mouri, mouri pou mwa. Je veux mourir avec toi, avec Toi sur. Anmwey! Qui mourut. Je veux avec toi, avec toi sur la croix. Anmwey! Jezi! Mèsi Senyè! Beni Bondye, beni Bondye, beni Bondye, beni l, beni l. Pou sa Bondye fè, beni l. Wouy! Beni Bondye, beni, beni, beni. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Jezi o! Amèn, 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 amèn. Letènèl papa, touche pèp ou a pou nou souple. Anmwey! Ki sovè mwen. Mwen pa manke anyen. O wi mwen konnen. O wi mwen konnen. O wi mwen konnen nan Jezi genyen viktwa. O wi mwen konnen. O wi mwen konnen. O wi ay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 . Gade gwoson Bondye. Yon wa damou konte li pap janm fini si se li ki sovè mwen pap janm manke anyen anmweyy yon dezyèm touche map mande w papa Seyè touche sa yo ki sendomeng touche sila yo ki anfrans touche sila yo ki pari sila yo ki an ayiti touche yo pou nou papa. Hey! Woo! Jezi oh! E se kote. Amèn wi! Kèlkeswa kote w ye mwen envite w. Vin pran gras la, vin pran gras la, vin pran gras la. Yon dezyèm touche pou yon dezyèm fwa. E nou gen 7 touche pou nou pran nan semèn sa. Alelouya! Alelouya! Manman! Kite Bondye beni w, kite l beni w, kite l beni w. Jezi! Amèn, amèn. Amèn, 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 amèn. Jezi oh! Gloire à Jésus! Amèn! M santi m solid aswè a. M santi m solid aswè a. Amèn! Gloire à Jésus! Amèn! Alelouya! Mèsi Sentespri. Anmweyy! Gade gwoson Bondye! Kèlkeswa kote w ye m envite w rasanble, rasanble, rasanble. Rasanble zanmi yo, rasanble fanmi yo, rasanble. Anmwe Letènèl o! O wi mwen konnen, o wi mwen konnen, o wi mwen konnen nan Jezi genyen pwisans. Amèn! Amèn, amèn, o wi mwen konnen nan Jezi genyen pwisans. Amèn! Mentnan nou pral pale. Mentnan ekoute. Ou menm zanmi m k ap koute, si w gen pwoblèm nan fwa, Bondye pral touche w. Li pral fè yon dezyèm touche aswè a. Moun ki gen pwoblèm nan kè, Bondye pral fè yon dezyèm touche aswè a. Moun ki malad, ki fè fibwòm, Bondye pral fè yon touche aswè a, se pozisyon. Moun ki pa ka wè san yo, moun ki malad nan vant, moun vant yo anfle, Bondye, amèn wi, Bondye, li di w aswè a l pral fè yon dezyèm touche. E ou menm ki gen sida, Bondye pral fè yon dezyèm touche nan lavi w. Amèn. E ou menm aswè a ki pa ka travay, Pwoblèm ap miltipliye, gon dezyèm touche pou ou menm. Èske nou la? Èske nou la? E Moun ki gen pwoblèm ki pa ka fè pitit, aswè a se yon touche, yon dezyèm touche Bondye pral fè. Glwa a Jezi. Moun ki wè lavi yo pa ka donnen, lavi yo tèt anba, yo toujou sou echèk. Aswè a se pou ou yon dezyèm touche. Amèn. Nou gen 7 touche pou nou fè. Sa m ap di w la, li pa yon jwèt pou lemonn, men li pa yon jwèt pou moun ki kwè yo. Amèn. M konnen lèzòm pale anpil, paske lè mirak ap fèt, yo pa janm pale. Men se lè nou mande, montre moun yo kòman pou mirak opere nan lavi yo. Ebyen, lè sa yo pale, yo pale, genlè, menm jan yo pale a, Bondye fè mirak la parèt pi vit. Moun k ap fè move rèv. Amèn. Moun k ap fè move rèv, aswè w gen yon dezyèm touche. Moun fwaye yo tèt anba, aswè yon dezyèm touche. Amèn. Moun finans yo tèt anba, aswè a Bondye pral fè yon dezyèm touche. Amèn. Moun ki pa gen travay, moun fanmi yo tèt anba, aswè a gen yon dezyèm touche. Moun ki pa ka marye, moun ki marye ki gen ki pa gen ki pa ka gen pitit, aswè a gen yon dezyèm touche k pral fèt. An verite, an verite, si w kwè l li deja fèt. M bezwen kèk lò pou Senyè aswè, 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 rokota chantriya rakaya papa. O non de Jezi de Nazarèt. Oh mashara katando rakashia mama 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 mama. Oh! Ou menm ki gen kansè, aswè a Letènèl, li pral fè yon dezyèm touche. E ou menm, glwa a Jezi, Satan ap trakase, aswè a gen yon dezyèm touche pou ou menm. E ou menm ki bloke nan vi ou, ou menm ki pral fè operasyon, aswè a gen yon dezyèm touche pou ou. Oh, maraka shanto rakashia. Mama! Si ou pa ka, ou pa kapab jwenn libète kote ou ye a, Bondye gen yon dezyèm touche ke l pral fè w aswè a. Amèn. E ou menm, Satan, l ap bay pwoblèm, l ap pèsekite, gen yon dezyèm touche pou ou aswè a. Ou menm ki fini ou pa ka manje, Satan fè w malad, fè asid destoma, aswè a Bondye gen yon dezyèm touche pou ou. Èske nou la avèk mwen? Èske nou la avè m? Èske nou la? Aswè a mwen wè fanm ki pral geri de maladi. Mwen wè fanm ki pral, alelouya, ki pral geri de maladi kansè. Mwen wè fanm ki pral geri de maladi timè. Lapawòl, se repete l repete sèlman wi byeneme. Epi aprè Bondye fè l. An verite gon dezyèm touche k pral fèt. Mwen deklare yon dezyèm touche lakay ou aswè a. O non de Jezi de Nazarèt mwen deklare yon dezyèm touche lakay ou. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Satan mèt boude fò. Fò Bondye pase lakay ou aswè a. Gon dezyèm touche ki pral fèt. O non de Jezi de Nazarèt. My God. Oh! Rokoto shando rakashia. Amèn. Aswè a, m ap ba w 3, 3 mesaj ke m resevwa. E m gen 3 temwayaj mwen resevwa m pral ba ou. Byeneme, an nou imajine, si Bondye pa t konn fè mirak sou stasyon radyo sa a, èske moun ta ka soti nenpòt kote pou Bondye geri, pou Bondye delivre, pou Bondye sove? Repons lan li a ou menm aswè a. Gen yon fanm ki te vin kote m jodi a. Amèn. Fanm sa ki vin kote m, li di m, Pastè, mwen rele w dè mwa mwen pa ka jwenn ou. Amèn wi. Amèn. Lè l chèche l pa ka jwenn mwen, li oblije deplase soti nan Spring Valley pou l kapab vin kote m, kote m ye la nan stasyon radyo Bethesda. Li di, Pastè, Alelouya! Pastè, tout moun ke m envite sou radyo a, Bondye delivre yo. Mwen menm mwen gon ka, mwen oblije sòti depi 6 è di maten. Epi mwen la, mwen vle ke w touche m, pastè. Mwen vin chèche benediksyon an menm. Alelouya! Yes! Jesus! Li di, pastè, ou pa bezwen pè non, aswè, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Paske gen yon dezyèm touche. Ou menm ki santi ou pa gen lavi ankò. Fanm nan di, pastè, m gen yon pitit mwen ki malad. Doktè pa ba l. Li pa ba li. Doktè di ke li pa ba li chans. Li pa gen chans, sètadi. Li di, pastè, mwen vin la menm. My God. Mwen vin la menm. Oh! Mwen vin la menm. Mwen vin la menm. Pou w touche mwen. Fanm sa gon pitit li ki au lit de mort. Mwen deklare au nom de Jésus de Nazareth, Jezi ap fè yon dezyèm touche kote li a. Li di, pastè, mwen gen moun mwen envite, yo libere, yo delivre, men mwen menm vin pran pa m nan. M di, kwè nan Bondye sèlman, m bezwen lafwa. Amen. Amen. Amen wi. Amen wi. Dezyèm temwayaj. Mwen gen yon fanm ki rele m. Fanm nan di, pastè, pandan ke w t ap fè premyè priyè yè swa, mwen gen 6 mwa depi règ mwen pa vini. Pandan ke priyè la ap fèt, mwen santi ke m gen pipi. Lè m al pipi, pastè sa m wè anndan m ki soti san nwa. M di wo, gade sa Bondye fè. Oh! Alelouya! Aktyèlman men fanm nan l ap tande m la. Bondye fè san debonde. Bondye fè gras wi byeneme. Bondye fè gras. Aswè ke tout moun k ap tande emisyon sa, kèlkeswa peyi w ap viv, kèlkeswa vil w ap viv, kèlkeswa vilaj w ap viv, mwen deklare ke yon dezyèm touche kapab fèt la nan lavi w o non de Jezi. Byeneme, fanm nan di mirak la fèt. Mirak la fèt. Epi gen yon lòt fanm ki rele m ki di, pastè, oh, pastè, m te gen pou m al fè operasyon. Mwen te gen pou m al fè operasyon. E lòske m ale pou m al fè operasyon, se nan kè l te pral fè operasyon. Oh! Li di, pastè, lè m rive nan lopital la, doktè a di fòk yo fè yon tchèk sou mwen. Premyèman, yo te jwenn tansyon l monte. Epi yo ba l remèd epi tansyon an desann. Kounye a, lè y al tcheke kè l, yo di, madanm, ou pa gen rezon pou opere. Gade yon gras. Li resevwa yon dezyèm touche. Aswè a, gen moun ki pral resevwa yon dezyèm touche. An atandan, kèlkeswa moman ke w ap travèse nan maladi w, Bondye di m l ap fè w gras aswè a. O non de Jezi. Pataje videyo a pou nou. Nou bezwen 25 mil pataj aswè a. Mwen deklare aswè a ke tout moun ki pataje videyo sa a, pou nou kapab rive a 25 mil moun, ke Bondye beni w. Si w malad, ke l geri w. Tout pòt ki fèmen devan w, ke Bondye louvri l. Si l pa vle louvri, se pou Bondye kraze pòt la. Epi pou w libere, pou w delivre o non de Jezi. Alelouya. Gloire à Jésus. Le livre de Marc, chapitre 8. Marc chapitre 8, verset 22. La Bible di konsa ke pandan ke Jezi li te ale a Bethsaïda e yo te mennen yon avèg ba li pou l te kapab touche l. La Bib di konsa ke Jezi pran avèg la pa lamen e l kondwi l sòti nan vilaj la. Epi apre l pran krache l, li pase nan zye l. Epi la Bib di konsa ke Jezi enpoze lèmen. Ou konn sa m ap toujou di w la? Mwen di w konsa ke Bondye gen yon sekrè nan zafè l, li gen yon teknikalite. Ou gen dwa wè, se sa k fè yon moun ki vin monte sou pawòl de la Bib ou panse ke w pi fò ke lòt, oubyen ou pi fò ke Lefò, detwonpe w. Paske se lè w ap medite pou w wè sans pawòl Bondye lè l ap pale. Mentenan, gen anpil moun ki peche ki pa konn si yo peche. Gen anpil moun ki pale mal, yo pa konn si yo pale mal, paske yo pa pran san yo pou yo medite la parole de Dieu. Écoutez ceci. La Bib di konsa ke Jezi poze lè men. Mwen toujou di yo, lè Jezi ap pale de enpozisyon dè men, li pale w dè men oubyen lè men, oubyen sè men. Sa vle di ke malad yo pou yo geri, fòk gen tou lè 2 men ki poze. Sa fè 1. Dezyèmman, nou kontinye. La Bib di konsa ke nan vèsè 24 la, Jezi, lòske l fini poze men l, li di, gade, èske w wè? Misye di konsa, mwen wè moun k ap mache, men se kòmsi m wè se pyebwa ki devan m k ap mache. Epi, nan vèsè 25 la, Jezi di, ou bezwen yon dezyèm touche, ou bezwen yon touche de nouvo. Jezi poze men l sou zye l. E pandan l poze men l sou avèg la, li di, Avèg, regarde maintenant, kisa w wè? Epi avèg la di, Wi, mwen wè. Mwen te di sa yè swa nan premye sware a. Mwen te di konsa ke gen moun ki fè 21 jou, gen moun ki fè 40 jou, gen moun ki fè 50 jou, gen moun ki fè 30 jou. Moun sa yo, moun sa yo, yo te gen yon pwoblèm kèlkonk, men pwoblèm nan vin soulaje. Men la sèl choz, pwoblèm nan poko ale nèt, maladi a poko ale nèt. Pwoblèm timoun nan poko ale nèt, toujou gon bagay ki rete. Pwoblèm kay la poko ale nèt. Pwoblèm soufrans la poko ale nèt. Men Jezi te touche w. Ban m poze w kesyon aswè a. Di m kisa Bondye vle fè pou l pa fè l. Repons lan nan men w. Dezyèm kesyon, sa m te poze w li yèswa, m ap repoze w li ankò. Èske Bondye janm bay manti? Èske Bondye janm bay manti? Sa fè dezyèm kesyon m kite l nan men w. Twazyèm temwayaj ke m resevwa, gen yon sèvant nan legliz la, li fèk sot wè avèk mwen la. Li t ap priye pou kouzen l yo te mete nan prizon. Jan bagay yo te parèt dwòl, li te parèt grav. Letènèl te di, Misye p ap rete nan prizon an non. Gade yon zanmi! Gade yon zanmi ki pa janm twonpe n! Gade yon Elohim, gade yon Adonai, gade yon Lion de la tribu de Juda. Ebyen l vin kote menm, li di, Pastè, kouzen m nan lage nan prizon. Kouzen m nan lage nan prizon, ou konn ki moun? Tout Ayisyen te konn sa. Se te chèf polis nan Pòtoprens, nan peyi Dayiti. Jan bagay la te ye a, pa t gen we pou l pase, men Letènèl lage l. O! Fanm sa t ap plere, mentenan l ap rejwi. Gade gwosè w Bondye. Se sa m toujou di w. Bondye pa bezwen moun ki pwotestan ak pa pwotestan pou l fè mirak nan vi w. Kèlkeswa moun ou ye a Bondye vle fè mirak nan vi w. Sa fè m pa vle moun ap fè rasism epi kounye a pou w konprann ke o e paske m pwotestan se sa k fè bagay la fèt pou mwen konsa. No! Kèlkeswa moun ou ye a, depi w kwè Bondye ka fè l. Men yon sèl bagay ki ka pa vin nan vi w depi w pa aksepte Kris, ou p ap sove. Byeneme, Labib di konsa ke Jezi bay yon dezyèm touche. Ale! Li ba l yon dezyèm touche. E aprè dezyèm touche a, avèg la wè. Anpil nan nou menm, chè byeneme, Bondye kòmanse, l poko fini. Aswè a l mande pou w reyini. Li pral fini kes la pou ou, manman, paske l gon dezyèm touche ke l pral fè. Ou pa ta renmen Bondye touche w aswè a? Prepare w! Prepare w! Prepare w! Ou pa ta renmen yon dezyèm touche aswè a? Bondye vle fè w gras pou l touche w yon dezyèm fwa. M ta renmen ke w leve men w anlè balanse l. Bondye vle touche w. Yes. Bondye vle touche. Bondye fè m gras. Oh! Bondye fè m gras. Oh gras, gras, gras. Alelouya! Mwen santi gon moun le Seyè ap touche nan minit sa. M santi gon moun le Seyè ap bay yon dezyèm touche. M santi gon moun le Seyè ap fè kè l kontan aswè a. M santi gon moun le Seyè ap touche aswè a. Oh macharaka. Alelouya! M santi gon moun le Seyè ap pale avèk li nan minit sa. M santi gon moun le Seyè ap beni nan minit sa. Alelouya! Alelouya! M santi gon moun le Seyè ap pase avè l. M santi gon moun le Seyè ap touche nan minit sa. M santi gon malad le Seyè ap touche nan minit sa. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. M santi gon moun le Seyè ap touche l nan vant li. Gon moun la le Seyè ap touche nan vant. Gon moun la le Seyè ap touche nan vant. Hey my God! Gon moun la le Seyè ap touche nan vant. Gon moun la le Seyè ap touche nan tèt. Gon moun la le Seyè ap touche nan kè l. Le Seyè ap touche l nan kè l. Kite l touche w. Kite l touche w. Kite l touche w. Gade yon gras, gade yon gras, gade yon gras. Bondye fè w gras. Bondye fè w gras. Gras, gras, oh gras. Oh my kara shanto rakashia. Rokoto shando rakashia. Seyè, yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche pou malad yo. Yon dezyèm touche pou avèg yo. Yon dezyèm touche pou moun ki malad nan vant yo. Yon dezyèm touche pou moun ki malad nan zye yo. Yon dezyèm touche pou moun ki pa ka fè pitit yo. Yon dezyèm touche pou moun ki pa ka marye yo. Yon dezyèm touche pou moun ki nan prizon yo. Yon dezyèm touche pou moun ki fè fibwòm yo. Yon dezyèm touche, yon dezyèm touche pou moun Satan jwe lavi yo. Yon dezyèm touche, yon dezyèm touche. Jezi. Alelouya. Alelouya. Nou pral lakay Bondye. Ou pa ta renmen Bondye fè yon dezyèm touche aswè a? Labib di konsa ke te gen yon fanm ki te malad pandan 12 an. Fanm sa te resevwa, li te gen opòtinite pou l resevwa yon sèl touche. Oh! Te gen yon avèg ki te gen opòtinite, te gen yon nonm ki te kokobe, ki te gen opòtinite pou yo fè yon sèl touche. Men avèg sa ki te genyen an, li te oblije pran yon lòt dezyèm touche. Konbyen moun ki vle pwolonje avèk mwen aswè a? Konbyen moun ki vle pran yon dezyèm touche aswè a? Aprè dezyèm touche sa a, mwen pral pwofetize pou ou menm live. Aswè a gen yon lòt estrateji nan telefòn nan. Paske fò m beni ou. O non de Jezi. Alelouya! Ann al lakay Bondye, ann al lakay Bondye. Leve de men w anlè. M ap mande pou w repataje epi aprè leve de men w anlè. Leve men w pandan ke Bondye fè w gras la. Se pa tout moun Bondye fè gras non. Paske depi w moun ou wononbon, bon, ou pa ka gen gras non. Depi w moun ou jalou, frekan, ou ògeye, ou pa obeyisan, ou pa ka gen gras non. Depi w moun ou pa kwè nan Lespri Sen, ou pa ka gen gras non. Depi w moun pa ka kwè ke gen mirak nan Bondye, ou pa ka gen gras non. Alelouya! Ann al lakay Bondye. Senyè Etènèl, notre Dieu, Papa n ki nan syèl la, ou menm ki gen tout pouvwa, aswè a nou reyini devan w. Nou di w mèsi, Seyè, pou mirak yo fè. Nou di w mèsi pou mirak ou pral opere. Nou di w mèsi pou delivrans ou pral fè. Nou di w mèsi, Seyè, pou sida yo ke w geri. Mèsi, Seyè, pou moun ki malad nan kè yo geri. Moun ki malad nan fwa yo geri. Moun ki malad nan vant yo, Seyè, nou di w mèsi paske w geri yo. Nou di w mèsi, Letènèl Dye dèzame, paske ou libere nou, Seyè, Etènèl Dye dèzame. Seyè, Dye Toupwisan, nou di w mèsi pou gras ou. Nou di w mèsi, Seyè, paske w te montre nou avèg la, l te geri. Ou te montre nou fanm ki te malad pandan 12 an, l te geri. Nou di w mèsi, Seyè, paske ou montre nou, Letènèl Dye dèzame, kote ke pitit santenye a, sèvitè santenye a, ki te malad, Letènèl Dye dèzame, ou te touche l, ou te geri l. Letènèl Dye dèzame, gen moun ki bezwen w touche nan minit sa a, nan aswè a, nan moman sa a, o non de Jezi de Nazarèt. Letènèl Dye Toupwisan, m ap mande w tanpri, Seyè, mwen leve men m anlè, e m konnen lemonn antye anvayi avèk Lespri Bondye, avèk pouvwa e otorite Bondye. O non de Jezi de Nazarèt, mwen mande w tanpri souple, o non di san vèse de Jezi. M ap mande w tanpri, Letènèl Dye dèzame, m ap mande w yon dezyèm touche, yon dezyèm touche pou stasyon radyo sa a, yon dezyèm touche pou legliz de Betesda, yon dezyèm touche pou sèvis ke nou pral fè vandredi ki eksepsyonèl, yon dezyèm touche, Seyè, pou tout pèp legliz de Betesda, yon dezyèm touche pou sila yo ki malad, yon dezyèm touche pou sila yo ki pa gen pèsòn, yon dezyèm touche, Letènèl Papa, yon dezyèm touche, yon dezyèm touche, yon dezyèm touche, yon dezyèm touche. Alelouya! Yon dezyèm touche, Seyè, pou sè Rose. Yon dezyèm touche pou sè Vladine. Yon dezyèm touche pou frè John. Yon dezyèm touche pou Lucienne Imanpo, Margaret, Bernadette, Marie Vante. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche, Seyè, pou Raymond. Yon dezyèm touche, Letènèl, pou Marie. Yon dezyèm touche pou Jeannette. Yon dezyèm touche pou Franco. Yon dezyèm touche pou François. Yon dezyèm touche pou Mireille. Yon dezyèm touche pou Neila. Yon dezyèm touche, Seyè, pou Carolina Placide. Yon dezyèm touche, Letènèl Dye dèzame, pou la sè Chantal. Yon dezyèm touche pou la sè Montour. Yon dezyèm touche pou sè Telor. Yon dezyèm touche pou frè Telor. Yon dezyèm touche pou sè Felicienne. Yon dezyèm touche pou sè Loulouse. Yon dezyèm touche pou madanm mwen la sè Myriam. Yon dezyèm touche pou Aster Constant. Yon dezyèm touche, Letènèl Dye dèzame, ou menm ki gen tout pouvwa, nou beni non w, nou di w mèsi, chè Seyè, e ke gras la, li rezève pou nou aswè a, mizèrikòd ou ak favè w, Papa, mwen konnen l renouvle, li pa janm fini, Letènèl Dye Toupwisan. Nan minit sa, chè Seyè, m ap mande w tanpri souple, o non de Jezi de Nazarèt, m ap mande w, Seyè, eklate w mirak, eklate w mèvèy, avèk touche w ap touche yo, Papa. La droite de L'éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Aswè, Dieu des armées, mwen leve pèp la devan w. Mwen leve pwogram ki pral fèt vandredi a devan w. Ou te di nou, Seyè, gen anpil mirak ki pral fèt ce soir là. Ou pran plezi nan, alelouya, nan bon kè. Ou pran plezi nan lapriyè. Ou pran plezi lè nou pwoche bò kote w. Nou kenbe lalwa w, nou tande vwa w, nou aksepte vwa w, e nou aji selon vwa w. Letènèl Dye dèzame, m ap mande w nan minit sa, dans le nom de Jésus de Nazareth, m ap mande w tanpri souple, delivre n, Seyè, de tout sa ki mal. Libere n, souteni nou, Letènèl Dye dèzame. Aswè, Dye Toupwisan, gen moun ki malad nan kè, wi, gen moun ki pral opere. Nou di w mèsi, Seyè, pou fanm sa ki ta pral opere, ou geri l. Nou di w mèsi, Letènèl, pou jenòm sa ki te fè stroke, ou geri l, Letènèl, pou fanm sa ki te sot tonbe anndan lakay li, Papa, men l te fè stroke an menm tan, men ou te geri l, ou te retounen l lakay li, Papa. Aswè, Seyè, se gras. Aswè, nou konnen w ap renouvle panse n, w ap renouvle gras nou, w ap renouvle favè w sou nou, w ap renouvle libète n, w ap renouvle gerizon ke w ap ba nou aswè a, Papa, dans le nom de Jésus de Nazareth. Père éternel, ou menm ki gen tout pouvwa, aswè, Letènèl Dye dèzame, mwen leve pèp la devan w, mwen leve fanmi radyo a devan w, mwen leve staff radyo a devan w, Jezi de Nazarèt, m ap mande w mirak nan lavi nou, Papa. M ap mande w delivrans nan lavi nou, Papa, dans le nom de Jésus de Nazareth. Oh Letènèl Dye dèzame, m ap mande w tanpri souple, dans le nom de Jésus de Nazareth, m ap mande w gras ak mizèrikòd ou, li va desann sou nou aswè a, Papa, dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Seyè, gen moun ki pa ka mache byen, gen moun ki pa ka pale byen, gen moun, Seyè, ki malad, ki kouche sou kabann lopital. Aswè, Letènèl Dye dèzame, mwen leve men m devan w, Papa, paske lè nou leve men nou, se yon siy de viktwa ke w ba nou, Letènèl Dye dèzame. M ap mande w, tanpri, Seyè, ajite pisin nan pou nou nan yon dezyèm touche, Letènèl Dye dèzame, Maison de la pêche, cela signifie Bethsaïda, maison de la pêche, Jésus de Nazareth, ou t ap chèche m pou w geri m, ou t ap chèche m pou w delivre m, ou t ap chèche m pou w touche m. Gen moun la w ap chèche pou w delivre aswè a, gen moun ki pa vle, gen moun yo ankouraje, gen moun yo envite, yo pa vle pran gras la, yo pa vle pran delivrans la, yo pa vle pran gerizon an. Letènèl Papa, m ap mande w tanpri Seyè, o non de Jezi de Nazarèt, m ap mande w delivre l. Seyè, nou leve Godson François nan men w Letènèl Dye dèzame, kote ke l ye a, dans le nom de Jésus de Nazareth, m ap mande w yon delivrans, m ap mande w yon favè, m ap mande w yon pwisans. Delibere Seyè, ou di konsa men w li pa twò kout pou l delivre, pawòl ou li toujou rive nan alelouya kote pou l rive. M ap mande w tanpri souple, o non de Jezi de Nazarèt, o non du sang versé de Jezi, m ap mande w delivrans ou, m ap mande w gras ou, m ap mande w favè, m ap mande w otorite ou, dans le nom de Jésus de Nazareth, Seyè etènèl, Dye dèzame, Letènèl Dye dèzame, m ap mande w tanpri Seyè, tout moun k ap rele yo, Seyè fè yo pa rele kounye a paske n ap priye pou yo tou, Letènèl Papa, mwen mande w tanpri souple, di yon mo pou yo Papa, delivre yo Papa, se ou menm y ap chèche, se ou menm yo bezwen, se ou menm yo bezwen, se ou menm ke y ap tann, Jezi de Nazarèt. M ap mande w nan minit sa, Seyè, fè gras pou nou, Papa, fè gras pou nou, Papa. Nou panche sou ou, Seyè, nou panche sou ou, Seyè. Lespwa n se sou ou ke l ye, nou konte sou ou, Papa, nan yon dezyèm touche aswè a. Byenke, Seyè, nou konn fè 40 jou oparavan, nou konn fè 21 jou, nou konn fè 3 jou de jèn san manje 6 pou 6, Letènèl Dye dèzame, malgre nou potko janm delivre nèt, men ou te fè kichòy pou nou, ou te kòmanse pou nou, aswè a, ou pwomèt nou, selon sa w te fè avèk avèg la, w ap ba nou dezyèm touche, aswè a, Seyè, Letènèl Dye dèzame, le Kreyatè, Yave, Yawe, El Shaddai, El Elohim, o non de Jezi, n ap mande w dezyèm touche pou pèp la aswè a, Papa. Mwen konnen w fidèl, mwen konnen w reyèl, mwen konnen w kapab, mwen konnen w ka fè l. Jezi de Nazarèt, aie pitié de nous, aie pitié de nous, aie pitié de nous. Letènèl Dye dèzame, gen moun Seyè ki nan Florida, gen moun Seyè ki nan Sendomeng, gen moun ki an Matinik, Caicos Island, Letènèl Dye dèzame, gen moun ki nan Bimini, Bahamas, gen moun Seyè Letènèl ki nan Frans, Pari, Kanada, Lèzetazini, gen moun ki nan Meksik, Venezyela, gen moun ki nan Brezil ak Chili, Letènèl, gen moun ki mare, wi, gen moun dyab ap pèsekite, gen moun dyab vle manje, mwen konnen men w sèlman ke w lonje, va gen delivrans, va gen benediksyon, va gen delivrans, va gen gerizon, operasyon an ap fèt aswè a, operasyon ap fèt aswè a, operasyon ap fèt aswè a, operasyon ap fèt aswè a, o non de Jezi, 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 o non, amèn, amèn, amèn. Amèn, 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 amèn. Mwen wè gen yon fanm, gen yon fanm ki gen yon boul nan bò, alelouya, nan bò vant li. Aswè a, Bondye di m, li pral fè operasyon an, li pral fè operasyon an, li pral fè operasyon an. Resevwa touche a, resevwa touche a, resevwa touche a, o non de Jezi, resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Yon dezyèm touche, yon dezyèm touche, yon dezyèm touche, yon dezyèm touche. Jezi o! Papa! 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 Nou leve lespri n nan men w. Nou leve lespri n nan men w. Nou leve lespri n nan men w. Nou leve fòs nou nan men w. Nou pa gen fòs non. Nou dekouraje wi. Seyè Etènèl, gen moun ki antrave wi. Gen moun Seyè fanmi yo kite yo, yo pa gen pèsonn, mari yo, pitit yo, yo pa gen pèsonn. Jezi, kisa w ap di pou nou papa? Se ou sèl nou genyen. Nou twouve nou nan moman sa kòm yon òfelen. Papa! Papa! Jezi de Nazarèt! Pitye! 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 Alelouya! Alelouya! Tout glwa se pou Bondye. Amèn. Mentenan, mentenan, chè byeneme, Bondye ban mwen 3 mesaj. Bondye ban mwen 3 mesaj aswè a pou m kapab beni pèp li o non de Jezi Kris de Nazarèt. Men gon bagay ke m ap di aswè a. La parole de Dieu nous dit, Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Aswè a, si w kwè ke dezyèm touche a, W ap delivre, w ap beni. O non de Jezi de Nazarèt, li deja fèt. Aswè a, gen de pèsòn ki pral resevwa yon siy, yon siy de delivrans, yon siy de gerizon, yon siy de benediksyon. M ap mande avèk moun sa yo pou yo kwè nan Bondye, pou yo kwè nan Bondye, pou yo kwè nan Bondye. Amèn. Amèn, amèn, amèn. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare delivrans lan deja fèt aswè a. Alelouya! Delivrans lan deja fèt. Fanm sa a ki rele m ki di, Pastè, mwen santi m twouble. Mwen bezwen konnen pou ki rezon ke chak sa m fè, mwen pèdi l. Fanm sa mwen wè ke li te fè 300 000 dola nan yon kes. Aktyèlman, tout lajan kes la fini. Li fè yon biznis, biznis lan pa mache. M ap mande avèk fanm sa kote w ye a, m ap deklare pawòl la ou. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare yon dezyèm touche nan lavi w. Ke tristès sa ki nan lavi w la, se pou l sòti. Tristès ki nan lavi w la se pou l ale. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Yes Lord. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Resevwa la guérison divine de Dieu au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alelouya. Mwen wè gen yon lòt fanm ki di pastè Mwen pral opere nan vant. Amèn. Mwen pral opere nan vant. Èske tout bagay ap pase byen? Wi, tout bagay ap pase trè trè byen. Pa gen kouto ki pral rete nan vant ou, pa gen sizo ki pral rete nan vant ou. Mwen wè tout bagay klè e nèt. Konsa sa gen yon byeneme ki ta pral fè yon operasyon. Li te di, Pastè, èske tout bagay ap oke? Mwen di, mwen pa wè tout bagay ap oke non. Mwen wè gen yon ti soufrans ladan l. Ebyen, fanm sa l al fè operasyon, yo bliye yon zouti anndan vant li. Yo bliye yon zouti anndan vant li. E fanm sa li pa egziste ankò. Li mouri. Li mouri. Lè Letènèl pale, Se pou nou aprann tande. Lè Letènèl pale, se vwa l ki pale. Li enspire se sèvitè pou pale. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare la delivrans de Dye o non de Jezi. Gen yon fanm Kanada ki di, Pastè, mwen pral fè operasyon. M ap mande w pou w priye pou mwen. Servante de Dieu, m pa t menm bezwen priye pou ou, paske m wè tout bagay pase trè byen. O non de Jezi. Men kòm etan done ou kwè nan Bondye, avant de faire toute chose, il faut prier. C'est une obligation. Leve men w anlè, men goch ou anlè, epi men dwat ou, men goch ou sou vant ou, epi men dwat ou anlè. Mete l anlè. O non de Jezi de Nazarèt, aswè a, ke le syèl kapab louvri pou l voye pi gwo doktè, pi gran doktè, doktè espesyalis la, sou keswa, afen ke tout sa k ap pase pou l va pase byen, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Alelouya! Kontinye bay Bondye glwa, kontinye bay Bondye glwa. Glwa a Jezi, mwen wè limyè k ap klere. Mwen wè limyè ap klere, mwen wè limyè ap klere. Mwen wè limyè k ap klere. Gen yon lòt fanm ki pral fè yon operasyon nan lendi. Fanm sa di, pastè, m pral fè operasyon lendi. Tanpri, pastè, priye pou mwen. Mete men sou vant ou ankò. Mete men sou vant ou. O non de Jezi de Nazarèt, I speak over your life. And I declare the blessing, the healing of the Lord in Jesus' name, in your life, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in the name of Jesus. Alelouya. Mwen wè gen yon fanm, e fanm sa li di ke li gen 37 an daj. Fanm sa li te rele, li di m gen pastè, m gen 37 an daj. Mwen ta renmen pou w priye pou mwen. Fanm sa pa bezwen lapriyè sèlman, li bezwen yon pawòl pwofetik. Lè w priye avèk ou pwofetize, se de bagay diferan. Lè w pwofetize, ou voye l dirèk. Lè w priye, w ap lamante. Men mwen wè fanm sa, se yon dyab rasyal mwen wè ki rete w pou w pa fè pitit. Ki bloke w, sètadi pou w pa fè pitit. Aswè a, o non de Jezi, w ap fè pitit la, w ap fè l, w ap fè l e w ap fè l ankò o non de Jezi. Leve men dwat ou anlè. Di, Seyè, o non de Jezi, aswè a, mwen reklame bebe ke Letènèl te sere pou mwen an. Ke tout baka ki bare m, ke m pase sou li. O non de Jezi, ke tout dyab ki bare m, ke m pase sou li. Ke tout baryè ki bare m, ke m kraze l. O non de Jezi, mwen deklare, mwen delivre. O non de Jezi. Alelouya! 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 Tout glwa se pou Bondye. Tout glwa se pou Bondye. Tout glwa se pou Bondye. Labib di konsa ke m pa konn si l nan Bib pa w la. Letènèl di, Invoquez-moi au jour de la détresse. Au jour de la détresse. Manman Jesus. Hey! Au jour de la détresse, m ap delivre w, m ap beni w, m ap geri w. Jean Antoine kote w ye a, ki malad, ki pa ka manje a. Mari kote w ye a, ki malad, ki pa ka manje. Bondye tande vwa w. Li konnen lè w pale, li konnen lè w rele, li konnen lè w mande lapriyè, li konnen lè w bezwen priyè. Leve de men w anlè. Letènèl Dye dèzame, ou menm ki gen tout pouvwa, aswè a, mwen mande w tanpri Seyè, yon blokaj jeneral pou tout zanmi sa yo, e pli patikilyèman avèk Mari e Jean Antoine ki pa genyen, ki pa ka manje, ki malad, k ap soufri. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare yon dezyèm touche, touch, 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 o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Mwen pa konn priye, men lè m pale, Letènèl fè m gras li tande m. Aswè mwen deklare ke sa k nan vi w la se pou l tonbe, ke dyab sa baka sa, se pou l fwi devan w nan 7 chemen. O non de Jezi, mwen deklare gerizon, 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 gerizon divin, o non de Jezi. Aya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 y. Aswè a, se sware pou tout moun mete yo sou sa. Mwen pral kòmanse pwofetize nan lavi chak moun. Amèn. Mwen pral kòmanse pwofetize nan lavi chak moun ki bezwen Senyè a. Paske Senyè a li la pou l delivre, li la pou l libere e li la pou l touche. M ap mande silvouplè avèk tout moun pou yo kapab repataje videyo a pou nou souple. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Ou menm ki repataje videyo a, ke Bondye beni w, ke Bondye fè wout avè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye delivre w, ke Bondye geri w, ke Bondye sove w, ke Bondye libere w. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Thank you Adonai. Thank you Jesus. Thank you l'Eternel Dieu des armées. Au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Alléluia. My God. Ke Bondye beni ou menm ki ap pataje videyo sa. Ou menm k ap chèche Dye, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye touche w dezyèm fwa, yon touche. Yon touche, yon touche. Yon touche, yon touche. Au nom de Jésus. Yes! Repataje videyo a pou nou souple. Kite Bondye ke men sa ke w ap pataje videyo a ke l kapab beni. Men sa w ap pataje videyo a ke l kapab beni. Dans le nom de Jésus. Resevwa delivrans lan. Resevwa delivrans lan, resevwa l. Resevwa yon dezyèm touche. Resevwa gras la. Resevwa benediksyon an. Au nom de Jésus. Yes Lord. Yes Lord. Adonai. El Shaddai. El Elyon. Le lion de la tribu de Juda. Atake. Atake. Jésus de Nazareth. Pitye. Pitye pou pèp la. Seyè gen avèg yo. Seyè gen moun ki malad nan zye yo. Moun ki malad nan vant yo. Moun ki malad nan tèt yo. Moun ki malad nan pye yo. Seyè fè yon mirak. Eklate yon mirak papa. Eklate yon mirak. Eklate yon mèvèy. Mwen konnen w kapab. Mwen konnen w kapab Seyè. Mwen konnen w kapab Jezi. Woo! Alelouya! Kite Bondye, kite Bondye touche w, kite l touche w. Kite l touche w, kite l touche w. Kite l touche w, kite l touche w. Mwen santi gen gerizon k ap fèt nan sal la. Mwen santi gen gerizon k ap fèt lakay ou. Mwen wè gen yon fanm k ap vomi koulye a. Mwen wè gen yon fanm k ap vomi, gen yon fanm k ap vomi. Yes! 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 Vomi maladi a, vomi l! Vomi l, vomi l, vomi l! Vomi l, vomi l, vomi l, vomi l! Ke le Seyè touche w! Le Seyè touche vant ou! Li touche lestoma w! Li touche lestoma w! Li touche lestoma w! Li touche lestoma w! E mwen wè gen yon fanm ki genyen, alelouya, li malad, li malad a yon fibwòm. Letènèl di stop, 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 stop! Stop, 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 stop! Stop, stop, stop! O non de Jezi, yon dezyèm touche. Resevwa la gerizon. Resevwa la gerizon. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Touch, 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 touch. O non de Jezi. O non de Jezi. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Mwen wè gen yon fanm e gen 3 jèn gason ki fè emowoyid e gen youn ladan yo ki fè sida. Rakoto chando la kache. Oh my God. Mwen wè gen 3 gason e gen yon fanm ki fè emowoyid e genyen 2 nan gason sa ki fè emowoyid e gen lòt la non sèlman l fè emowoyid, men li menm osi l fè sida. M ap pale avèk jèn gason sa koulye a. Al pran yon dlo, al pran yon dlo, al pran yon dlo. Aswè se sware yo. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Ou gen 7 touche pou w pran avè m jèn gason. Ou gen 7 touche, aprè 7 touche sa, si ou pa geri, ou pa bezwen pran m kòm yon apot, ou pa bezwen pran m kòm yon pwofèt, ou pa bezwen pran m kòm yon sèvitè de Dye. O non de Jezi Nazarèt, m ap voye w pou al fè tès la. O non de Jezi Nazarèt, yes, mwen konnen gerizon an deja fèt. Gerizon an deja fèt. Gerizon, amèn, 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 amèn. Lespri de Dye è la se swa. Lespri de Dye è la se swa. Mwen wè gen yon fanm ki gen yon boul ki leve anba pye l. Rokoto chando la kashia. Kanpe sou de pye w. Kòmande a latè. Kòmande a latè. Pou l fonn pye sa. Pou l fonn boul la anba pye w. O non de Jezi Nazarèt, mwen deklare yon dezyèm touche, yon dezyèm touche, resevwa gerizon, resevwa l, Mwen wè 4 pèsòn sa yo ki fè emowoyid. 4 pèsòn ki fè emowoyid. Manman. Aswè a, Letènèl pral geri 3 ladan l. Letènèl pral geri 3 ladan l. 4 pèsòn ki fè emowoyid. Letènèl pral geri 3 ladan l. M ap mande avèk moun ki fè emowoyid yo, èske dlo a pare? Si dlo a pare, di amèn. Èske yo di amèn deja, enjenyè? Èske yo di amèn deja? Oh, m santi Lespri a la. Èske yo di amèn deja? Mwen di moun ki fè emowoyid la, moun ki fè l pi vit la, se li menm m ap priye kounye la. M ap priye pou kounye la. Alelouya! Alelouya! Nou pa pè anpil. Nou pa pè ankò. Letènèl li la. Letènèl li la. Moun ki fè maladi emowoyid, aswè a ou dwe geri. O non de Jezi. Mwen pa vin la pou m jwe. Mwen vin la pou m bay pawòl Senyè a. Mwen vin la pou m simaye la grandeur de Dieu. Mwen vin la pou m di w sa Bondye fè, sa Bondye di. Se moun ki kwè l k ap resevwa l. Se kòman l rele? Yvonne. Di Yvonne leve dlo anlè. Gen yon lòt ankò, gen plizyè lòt ankò. Di Yvonne leve men l anlè. Gloire à Jésus. Paske m gen anpil travay pou m fè aswè a. M ap m gen la pran Yvonne an atandan lè rès moun yo n a priye pou yo pita. Homa raka shanto raka shiara kayaba. Etènèl Dye dèzame ou te di nan pawòl ou. Lavi nou depan de ou menm. Aswè nou leve tout pèp la devan ou. Nou leve sila yo ki fè emowoyid. M ap deklare maladi ou se yon demon. Maladi ou se yon demon. O non de Jezi m chase demon sa. E mwen deklare le feu de l'Eternel sou aswè a. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Mwen deklare feu. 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 My God. Mwen deklare feu. Mwen santi gon bagay k ap fèt la. Mwen santi gon bagay k ap pase. Mwen santi gon delivrans. My God. Mwen santi gon delivrans. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. My God. Kite Bondye beni w. Kite Bondye beni w. Kite Bondye beni w. Kite Bondye beni w. Byeneme sa k ap rele a, pa rele kounye a silvouplè, pa rele. Lespri de Dye è la. Lespri de Dye ap mouvmante. Lespri de Dye ap beni. Lespri de Dye ap fè ravaj lakay dyab la, lakay baka a. Konbyen moun ki vle resevwa benediksyon an? Konbyen moun ki resevwa gerizon an? Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Pow! Yon dezyèm touche. Pow! Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Jezi! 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 Ou la! Ou pa janm absan! Aji! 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 Oh macharaka chantorakashia! My God! Fanm ki te fè tout semèn nan prèske l ap vomi an, leve men w anlè. Fanm ki te fè semèn nan l ap vomi an, leve men w anlè. Yes! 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 Fanm ki te fè tout semèn nan l ap vomi an, leve men w anlè. Jezi de Nazarèt! Mwen leve fanm sa ki fè emowoyid. Mwen leve fanm sa k ap vomi. O non de Jezi de Nazarèt. Pè etènèl, m ap mande w yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche aswè a. Yon dezyèm touche nan minit sa. Right now. In Jesus name. Yes, I declare the blessing. I declare the healing of God. In the name of Jesus. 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 In the name. Jezi. Jezi. Aswè a, mwen deklare dlo a beni. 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 Mwen deklare la delivrans, la gerizon, la delivrans, la gerizon, la delivrans, la gerizon. Gen yon fanm ki te fè sik deja. Sik la ale, li retounen. Li ale, li retounen. Aswè a gen yon dezyèm touche ki pral fèt. My God. Oh! Manman, yes. Gen yon dezyèm touche ki pral fèt. O non de Jezi Nazarèt, maladi sik, mwen deklare, jodi a, aswè a, se fen w. Ou fini, ou detwi, ou defèt. O non de Jezi, fe, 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 fe. se yon demon, sòti right now, right now, nan non Jezi, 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 oh, waw, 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 Jezi, Jezi, libere, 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 oh, maraka shanto rakashia, o non de Jezi, mwen deklare aswè a, maladi, maladi ou se yon demon, ke pòt syèl la louvri mentenan, o non de Jezi, lage sou maladi, Emowoyid, maladi, vomisman, maladi, sida, right now, get out, mwen di fe, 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 o non de Jezi, o non de Jezi. Mwen genyen yon fanm mwen wè, oh my God, mwen wè gen yon fanm k ap tande la, li gen yon doulè atwòs, li pa menm ka leve. Oh! Li gen yon doulè atwòs. Li pa menm kapab leve. M ap mande avèk fanm sa mete men. Mete men. Mete men kote k ap fè w mal la. Mete men kote k ap fè w mal la. An avan. Mete men kote k ap fè w mal la. Dans le nom de Jésus de Nazareth, mwen kòmande maladi fè mal soti. Mwen kòmande maladi fè mal soti right now. Maintenant. O non de Jezi, soti, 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 right now. Mwen kòmande w pou soti. Get out! Get out! Right now! In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Soti! Soti right now! Seyè Etènèl, fè mirak la pou li. Fè mirak la pou li. Fè mirak la pou li. Mwen deklare mirak. Mwen deklare mirak. Mwen deklare mirak. Mwen deklare mèvèy. Mwen deklare mirak. Mwen deklare mèvèy. O non de Jezi. Alelouya. Santi gon bagay k ap pase. Mwen yon bagay k ap pase. Santi gon bagay k ap pase. Gen yon fanm ki fè yon rèv koulèv ki pa bon pou li. Gen yon fanm ki fè yon rèv koulèv ki pa bon pou li. O non de Jezi de Nazarèt, m ap deklare aswè a, koulèv sa li boule, li boule, li boule avèk le feu de l'Esprit de Dieu. Tout moun ki fè rèv koulèv, mete men w anlè. My God, moun sa li sou li lan, li sou li lan. Leve men w anlè. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare le feu de Letènèl li kankannen koulèv sa. Espri de koulèv, mwen boule w, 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 o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Gen yon fanm mwen wè ki pral fè operasyon nan kè. Gen yon fanm mwen wè ki pral fè operasyon nan kè. Li pral fè operasyon nan kè. Mwen wè pa gen operasyon ankò. Fanm sa ki pral fè operasyon nan kè lòt mwa a. Pap gen operasyon ankò, pap gen operasyon ankò. Letènèl touche w, li touche w, li touche w. Yes, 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 yes. Thank you Jesus. Thank you Adonai. Thank you Holy Spirit. Thank you, thank you. Thank you for your healing. Thank you for your power. Thank you Lord. Thank you, thank you. Oh, my, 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 my. In the name of Jesus. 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 Fanm ki toujou wè krapo ak koulèv la. Fanm ki toujou wè krapo ak koulèv la depi lè sa a. Li santi l twouble. Men o non de Jezi de Nazarèt mwen deklare aswè a. Letènèl ba w pouvwa nan lespri w. Letènèl ba w pouvwa nan nanm ou. O non de Jezi ou pa dwe pè. O non de Jezi ou gen viktwa. O non de Jezi ou gen batay la. Ke gras Bondye sou ou aswè. Ye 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 ye. My God! My God! My God! M santi lespri a. Mwen santi lespri a ap fonksyone nòmal. Mwen santi lespri a wè aswè a. Oh maraka shanto rakashia. Mwen wè gen de byeneme ki wè gen yo gen dan yo ki rache. Ooh! Ki gen dan yo ki rache. De byeneme sa yo ki gen dan yo ki rache, yo wè dan yo rache. Yo wè dan yo rache. Satan se yon mantè. Satan se yon malfetè, se yon volè. Au nom de Jésus de Nazareth, Satan ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Au nom de Jésus, m deklare se pou w tonbe. Le sang de Jésus. E Jezi fè yon dezyèm touche. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Fanm ki prale fè operasyon nan zye a, èske l la? Si w la di amèn. Si w la di amèn. Fanm ki pral fè operasyon nan zye a. Fanm ki gen pou l al fè operasyon nan zye a. An avan, an avan. Di amèn pou mwen souple. Di amèn, di amèn. Epi m pral di w kisa pou fè. Fanm ki pral fè operasyon nan zye a. Epi gen yon lòt fanm ki gen pou l al fè operasyon fibwòm anba ti vant li. Di amèn, di amèn, di amèn. An avan, an avan, an avan. E mwen gen yon lòt fanm ki pral fè operasyon nan kè l. Manman. Sa se yon lòt fanm ki apèn antre sou emisyon an. Yon fanm ki malad nan kè. E mwen wè gen 2 fanm ki pral fè operasyon, my God, ki pral fè operasyon nan tete l. Oh my rakashantorakasha. Men moun sa yo, yo pa fè kansè, se yon kis ki anndan. E kis sa ta gen dwa transfòme an kansè. Di amèn, di amèn, di amèn, di amèn. Ou la, degaje w, degaje w. Afè de di ke, oh, m pa renmen lè moun konn afè m. Ou pa bezwen konn afè w, donk sa vle di ke w pa bezwen geri. An avan, an avan, di amèn, di amèn. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom du sang versé de Jésus. M bezwen non w. Se avèk non w pou m geri w. Au nom de Jésus. Se avèk non w pou m beni w. Se avèk non w. Make sure ke w bay vrè non w. Si non w pa sou Facebook la, se pou w make non w anba, anba non Facebook ou bay la. Degaje w. Oh macharaka shantorakashia. Le Saint-Esprit de Dieu, li ban m pouvwa aswè a. La puissance de Dieu, la main de Dieu, li ban m pouvwa. Oh maraka shantorakashia. Au nom de Jésus de Nazareth. Mirak la deja fèt. An avan, an avan. Mirak la deja fèt. My God. Mirak la deja fèt. Mwen di mirak la deja fèt. Mirak la deja fèt. Alelouya. Mirak la deja fèt. Oh! My God! Mwen wè gen yon fanm yo rele Marie ou la. Gon lòt yo rele Françoise ou la, ou la. Kounye a wap fèm nonmen non. Ou la. Ou la. Au nom de Jésus de Nazareth, mwen deklare. Èske gen moun nan di amèn? Oh masharaka shantorakashia. My God. Seyè, pouvwa ke w ban mwen an, mwen va transfere l nan lèzot. Afin ke moun ki kwè yo, yo va delivre. Moun ki kwè yo va beni. Alelouya! Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire, alelouya. San dout le plus souvent, alelouya, glwa. M ap oblije louvri telefòn mwen pou m wè what is going on. Amen. La puissante main des bras de Dieu. W ap di amèn sèlman. Mwen di ou la, ou menm ki pral fè operasyon nan zye a, ou la. M ap gade nan telefòn mwen kounye la, ou la. Ke tout moun kapab wè ke lè mwen di ke w pap fè operasyon, vwala, mwen genyen Gracieuse Israël. Èske nou wè l tou? Èske nou wè Gracieuse Israël? Mari kiyès ankò? Ak Célie. Gloire à Jésus. Mete men w sou zye w kounye a. Mete men w. Byeneme, nou pran tan pou nou reponn. Nou pran tan, twòp tan pou nou reponn. E gen yon lòt moun ankò, gen yon lòt moun ankò ki pral fè operasyon nan zye. Alelouya! Rokoto shando lakasia. My God! Mete men sou zye a. Epi silvouplè, se tou lè de men, lè de men, mete l konsa. O non de Jezi de Nazarèt, ke la men divin de Dye li va touche tou lè de zye w. E mwen deklare ou pap fè operasyon ankò. Maladi a efase. Maladi a efase. Maladi a detwi. O non de Jezi. O non de Jezi. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Yon dezyèm touche. Efata. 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 O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. La pensée de l'homme, la pensée de Dieu, c'est pas la pensée de l'homme. Et la pensée de l'homme, c'est pas la pensée de Dieu. Lè Bondye vle fè, li vle aji, li aji. Lè Bondye di arete, sachez que je suis Dieu, li konn sa l di a. Li granmoun nan tout lakay li. Li Bondye nan tout li menm. O non de Jezi. O non de Jezi. Gon vèsè, mwen wè, Labib di konsa ke pandan Jezi, li mande mesye a, èske w wè? Mesye a di l konsa ke, mwen wè, men m wè se moun m wè k ap mache, men se kòmsi m wè se pyebwa. Jezi di konsa ke, ou bezwen yon dezyèm touche. Ou bezwen yon dezyèm touche. M ap mande avèk ou menm ki te di se mwen, ke non w kapab rive nan twòn gras Bondye pou geri aswè a menm, aswè a menm, aswè a menm, o non de Jezi. Yon dezyèm touche. Mete men w sou zye w konsa kounye a. Letènèl Dye dèzame, ou menm ki gen tout pouvwa, aswè a, mwen mande yon dezyèm touche pou fanm sa yo. Dan le non de Jezi Nazarèt, mwen deklare la gerizon divin, gerizon divin, gerizon divin, gerizon divin, o non de Jezi. Resevwa la gerizon de Dye. Alelouya! Sa Bondye di l ap fèt. Sa Bondye di l ap fèt. Sa Bondye di l ap fèt. Mwen di sa Bondye di l ap fèt. Alelouya! Labib di konsa ke, Mon âme bénit Letènèl, ke tou se ki est an mwa, m pa konn si l nan Bib pa w la, ke tou se ki est an mwa bénit son sen non. Mon âme bénit Letènèl e n'oublie aucun de ses bienfaits. Fanm ki gen kansè nan tèt li a, mete men w sou tèt ou konsa. Tou lè de men. Fanm ki gen kansè nan tèt li ki pral fè operasyon an. Si l la, mwen bezwen non l. Di amèn. An avan, an avan. Di amèn. Fanm ki genyen pou l al fè operasyon kansè nan tèt. Se pa yon ti operasyon. Men Leseyè pral voye w ale. Prepare. Ou prale w ap retounen. O non de Jezi. Mwen deklare l. Mwen deklare l. Ou poko ka mouri. M ap repete l ankò, ou poko ka mouri. Mwen bezwen lè m fè apèl yo, paske m konnen w la. Gen moun se wont yo wont pou zanmi pa tande, pou zanmi pa konnen. Si w wont, enben, kòman Bondye ap fè l la? Enben, w ap wont temwaye la grandè de Dye. Manman, glwa a Jezi. Ann al avè m, ann al avè m. Èske fanm nan li la? M ap ba l senpleman 40 segonn ankò. Epi aprè m ap kontinye. M bay fanm nan 40 segond. 40 segond. E mwen wè gen 7 fanm nan mwa k ap vini an, aprè 7 jou sa a, m ap voye w al fè tès la. Aprè 7 jou dezyèm touche a, M ap voye w al fè tès sida a. Byeneme, se chak jou ke mwen jwenn yon moun ki di Bondye geri yo ak sida. E pa chak jou non, prèske chak jou. Prèske chak jou. Se yon bagay ke w ap gade vrèman. Men si yon fèy, yon grenn bwa, Yon po bwa, li geri lòm. E Dye ki fè l la, ki kreye l la. Sa vle di ke ou ta wè se yon bagay ki enposib si l pa ta kapab geri w. Labib di konsa ke se nan jèn ak lapriyè epi deklare pawòl. Deklare pawòl. Deklare pawòl. Deklare. Aswè mwen deklare. O non de Jezi de Nazarèt ke maladi w la li efase now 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 o non de Jezi. 40 segonn nan pase pou fanm nan. M pap nan fòse pèsonn kounye an. M ta swete l pa two ta. Mentenan genyen 27 fanm sou liy lan. Tande byen sa m ap di nou an. Gen 10 ladan l, se dyab ki mare yo. Gen 10 ladan l, se dyab ki mare vant ou, ki fè w pa ka fè pitit. Gen 10 ladan l, se twon yo ki bouche. E gen 7 ladan l, se fibwòm ke yo fè. Aswè a, Letènèl pral geri 17 ladan yo. M pa mande w pou w kwè. Sètadi m pa fòse w pou kwè, men m mande w pou kwè. Depi w kwè, ou gen pari a, ou gen viktwa a, o non de Jezi. 27 fanm ki pa ka fè pitit yo. 27 fanm. 27 fanm. Mete men sou vant ou kounye a. Nou pral priye Bondye. Gade yon Bondye. Bondye pa janm bliye n. Pou moun ou pa ka fè pitit, epi ou wont pou di o wi m pa ka fè pitit. O pou zanmi pa tande m. Mezanmi, come on. Alelouya. Gloire à Jésus. Mete men sou vant ou, mete men sou vant ou. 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 Alelouya. Seyè etènèl notre Dieu. Mwen mande w yon dezyèm touche pou fanm sa yo k ap plenyen yo pa ka fè pitit. O non de Jezi Kris de Nazarèt, m ap mande w aswè a yon delivrans total, yon benediksyon total. O non de Jezi, mwen deklare gerizon! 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 E mwen efase tout maladi demonyak, tout vant ke dyab mare, kòd la kase, kòd la kase, o non de Jezi, kòd la kase, chenn nan pete, chenn nan pete, o non de Jezi. Aswè a tande. Ou mèt fè sa pou fè pou ansent. Mwen beni w. Frape vant ou 7 fwa. Di o non de Jezi, bebe a la. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gen moun k ap gade la petèt yo ka ri yo panse ke se yon jwèt. Se pa yon jwèt li ye non. Sa m ap di w la depi w fè l. Gon kote nan Bib la di konsa ke vire a goch, vire a dwat. Frape 3 fwa sou men w, frape 3 fwa sou kwis ou. Po, po, po. Li di men sa pou w repete. Ou ka gen yon delivrans. Sa m pap di w li aswè a, yon lòt lè m a di w li. Gen koze wi nan Bib lan. Gen koze nan Bib lan. Alelouya. Alelouya. Mentenan nou pral, avan nou priye pou moun sa yo, n ap resevwa senpleman Enjenyè John, n ap resevwa 3 apèl sèlman aswè a m pral pwofetize nan lavi moun yo live, 3 apèl, paske lè m mande pou tout moun rele, telefòn nan kole. 3 apèl. Repataje video ankò yon fwa pou nou souple. 3 apèl. Amen. Nan ki nimewo pou yo rele enjenyè kap pi bon? Gloire à Jésus. Maintenant yo kapab rele osi nan 1 800 282 63 13. 1 800 282 63 13. Amen. 1 800 282 63 13. Amen. Vwala, telefòn nan kòmanse sonnen anpil la. Amen. Gloire à Jésus. Alelouya. Alelouya. Mentnan m vle pran moun yo, enjenyè. Ou mèt fèmen mizik la pou nou paske sèv la di m telefòn ap sonnen anpil, vin pran pou nou silvouplè. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Maintenant, nou prale, bien sûr, temwaye, c'est-à-dire pwofetize nan lavi yo. Epi tout moun pral pwofetize nan lavi yo. Si toutfwa ou pa vle m pale, pa rele kounye a, w ap rele m yon lòt lè. Gloire à Jésus. Asireman tout liy lan plen la? Waw. An atandan, n ap pran premye a. Se ki non moun nan? N ap mande non moun nan. Padon? Ou pale two fò, sè Vladi. Amèn. Mwen pa tande l nan zòrèy mwen non, enjenyè. Wi. Vwala, Denise. Denise, Bondye beni w. Bondye beni w tou, pastè. Gloire à Dieu. Se Denise oubyen Denis? Denise, Denise. Gloire à Dieu. Denise, m ap mande pou w kapab mete men w sou kè w. Wi. Gloire à Dieu. Mwen gen 3, mwen genyen 3, mwen genyen 3 mesaj pou ou menm. Yon mesaj se pou fanmiy ou. Yon lòt mesaj se pou sante w. E yon lòt mesaj se pou anndan lakay ou. Ok. Èske w prè? Wi, m prè. Vwala. Mwen wè ke andedan lakay ou toujou genyen yon ti zigzani. Men zigzani sa a, lè m di zigzani, ou konprann sa m vle di? Toujou gen yon ti pale anpil. Ok. E le pli souvan, se mank de konpreyansyon ki, anfèt, mete diskisyon. Ok. La diskisyon, li pa vyen de Dye, li vyen di dyab la, sètadi movèz diskisyon. Ok. Bondye montre m ke Pafwa, ou kòm yon moun k ap viv kè sote, sa vle di ke ou pa viv an pè. Ou tande sa m ap di w la? Alo? Yeah, m la wi, m ap tande w. Ok. Lapè, si yon moun ta kab gen lapè, ou deja genyen tout sa Bondye ba ou. Ok. Men ou menm pèsonèlman, lapè, ou pa genyen l menm a 60 pousan. Le Seigneur, dans son amour, li prè pou l kapab ba ou lapè. Men èske ou kwè, èske ou kwè nan Bondye? M prè pou m resevwa lapè a paske m bezwen sa. Ou poko aksepte Kris, se pa vre? M poko aksepte l. Mentenan, èske ou vle aksepte l kounye a oubyen aprè? Ou vle m fin pale? M vle w fin pale, m ap fè sa aprè. Gloire à Dieu. Epi mwen wè ke ou se yon moun Nan levanjil yo, yo konn di yo pa renmen di moun pa gen chans. Ou se yon moun kòmsi w ap viv au jour le jour, men ou pa gen chans. Nan chans ke mwen vle di ke w pa genyen, ou se yon bon moun lè w sou wout yon moun, Ebyen, se yon bòn moun yo jwenn nan lavi yo, lè w sou wout yon moun. Men lè se yon moun ki sou wout ou, ou toujou jwenn dezagreman. Ya, se pa manti. Mentenan, sa ki enpòtan, Labib di konsa ke, Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Aswè a, Bondye prè pou l ba w konplètman lapè. Nan pa yon moun ki pa gen, yes, nan pa yon moun ki pa gen pwoblèm nan lavi. Men, pwoblèm pa w la, mwen wè ke li depase. E answit, Bondye di pou m priye pou finans ou. Mwen pral priye pou finans ou. Dakò. Mwen kwè ke la parole du Seigneur se wi e amèn. Mwen menm pèsonèlman, antanke sèvitè de Dye, pandan ke ou genyen prèske 1000 moun e gen anpil moun ki pral retande ankò, pral gen dè milye de pèsòn ki pral tande sa ki di la. Mwen tyen aske pou w kapab di èske sa Lespri a di a se sa oubyen se pa sa? Wi, tout sa Lespri a di se sa. Ok. Mentenan, m ap priye pou ou. M ap fè de priyè pou ou. M ap fè priyè de liberasyon e m ap fè priyè aprè pou ou kapab aksepte Kris. Ou te mande m sa. Mentenan, retire men w sou kè w kounye a, mete men w anlè, men dwat la. Mete men m anlè? Yes, men dwat la. Ok. Seyè Etènèl, ou te fè yon dezyèm touche avèk avèg la. E ou te fè yon sèl touche avèk pitit santenye a. Ou te fè de touche avèk fanm. Avèk fanm, ou te fè yon sèl ki est égal à deux, paske ou te retire lespri a an premye, epi ou te retire maladi an dezyèm. Mwen mande w tanpri Seyè, latè se pou ou. Latè se pou ou. Tout sa ki su latè se pou ou. Mwen mande w tanpri souple o non de Jezi, mwen mande w touche men fanm sa. Du moman ke l leve men l sèlman, se pou l delivre, se pou l debloke. E tout sa ki vin nan vi l k ap fè l pase mizè, mwen deklare li anatèm o non de Jezi. Tanpri Seyè. Amèn. O non de Jezi. Mwen mande restorasyon pou fanm sa. Restorasyon, restorasyon, restorasyon o non de Jezi. Amèn e amèn. Glwa a Jezi. Mentènan, amèn. Mentènan m ap priye pou mwen pou aksepte Kris. Ki kote w abite? M abite Queens. Queens, ok. M kwè ke si ou tou prè nou, ou kapab lè ou fin aksepte Kris, ou kapab vin legliz, paske lè ou fin aksepte Kris, il fo ke w swiv pou ke w kapab fè wout la, pou w aprann e pou w priye, etsetera. O non de Jezi. Leve men w anlè, di, Senyè, aswè a, mwen aksepte w kòm sovè pèsonèl mwen. Tanpri Senyè, ede m nan difikilte ke m ap travèse. Jodi a m remèt ou lavi m. Tanpri aksepte m. Mwen mande w padon pou peche m. E an menm tan m konfese ke w se Bondye m, ou se Sovè m. An menm tan m konfese w se Bondye m, ou se Sovè m. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Gloire à Jésus. Que Bondye beni w, servante de Dieu. Se ki non ankò? Mèsi, pastè. Denise. Denise. Li toujou bon, kòm mwen di w, ou dwe al legliz, fè fason pou al legliz, pa rete lakay ou, epi de la etan pou Bondye kapab fè wout avèk ou, pou l travèse avèk ou menm nan lamè wouj la, o non de Jezi. Mèsi, pastè. Bondye beni w. Bondye beni w. Gloire à Jésus. Maintenant, m ap mande, nou pral pran yon lòt moun. Pandan ke nou pral pran lòt moun sa a, nou genyen vandredi, si Dye ve, se va yon vandredi ekstraòdinè. Lè n ap pale, se pa lavman dè pye nou pral fè. Nou pral onksyone w avèk lwil de benediksyon. Si lavi w tèt anba, finans ou tèt anba, maryaj ou tèt anba, ou pa ka marye, ou gen tout kalite sòt de maladi, se le moman, se le jou, yon jou spesyal, kote nou pral sèvi ak lwil sèlman pou nou lave pye w, pou nou wen w, pou w kapab delivre e libere. A 8 è tapan nan legliz de Bethesda nan 219-41 Jamaica Avenue n ap tann ou. Jodi a yon fanm vin kote m la, li sòti jis Spring Valley. Paske l wè sa k ap fèt, li tande sa k ap fèt. E m deja gen moun ki rele m ki di, yo Boston y ap vini. Sa ki Kanada yo di y ap vini. Sa ki New Jersey yo di y ap vini. Men ou menm, lafwa w, se li k pou mennen w. E mwen deklare depi w fè sa, vandredi si Dye ve, ou antre nan tanp lan, ke Bondye kapab retire chay ki sou tèt ou a, pou l lage l atè pi w, o non de Jezi. Gloire à Jésus. N ape pran lòt byeneme a. Alo, Bondye beni w. Bondye beni w. Hello, bonsoir. Bonsoir, ma sœur. Bonsoir, pasteur. Bonsoir, ma sœur. Mwen se sè Lucy. Aha. M rele pou yon priyè. Ou rele pou priyè. Priyè de gerizon. Ok. Gloire à Jésus. Se pou la premyè fwa ou rele isi a, sè Lucy? Wi, se pou la premyè fwa. M gon pwoblèm nan pye. M gon yon pwoblèm nan pye, yon plè ki pa janm geri. Èske w gen dlo? Konbyen ane. Èske w gen dlo? Èske w gen dlo kote w la? Wi, mwen gen dlo. Ok. Pran yon ti dlo epi pase la, pase sou pye w. Se byen dakò, pastè. Gloire à Jésus. Merci Adonai. Mèsi. Lè w fini w ap di amèn. Byen dakò, m pral fè sa. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alléluia. Kèlkeswa kote w ye a, Bondye ka wè sa w ap fè. Kèlkeswa kote w ye a, Bondye konnen w. O non de Jezi. Wi, mèsi. Amèn. Amèn. Mete men sou pye w kounye a, men dwat ou. Wi, pastè. Seigneur éternel notre Dieu, mwen leve men m. O non de Jezi de Nazareth, mwen depoze men m ki tipifye la main divine de Dieu. Mwen deklare aswè a ke pye sa li kapab pwòpte nèt pou retire tout maladi, tout doulè. O non de Jezi de Nazareth, mwen deklare l. Resevwa la guérison divine de Dieu o non de Jezi. Amèn e amèn. Ou mèt monte, kanpe sou pye a, di o non de Jezi m geri. An avan. O non de Jezi m geri. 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 Mèsi Seyè. Amèn. Amèn. Bondye beni w sèvant de Dieu. Au revoir. Mèsi pastè. Mèsi. Bonne soirée. Merci à toi de même pastè. Amèn. N ap pran, n ap pran lòt pèsòn nan. Demen si Dye vle n a kontinye sa n ap fè a. N ap pran lòt moun ankò. Ebyen dakò pastè. Mèsi. Au revoir. Mèsi. Bye bye. Amèn. Alo, Bondye beni w. Ou pa ka pran lòt moun nan, enjenyè? Wi, alo? Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa. Bonswa, ma sè. Wi, se Abigail Georges. Se kiyès? Abigail Georges. Abigail Georges. Wi. Wi, sè Abigail, kòman nou ye? Pa pli mal non. Amèn. Wi. Kisa w ta vle m fè pou w priyè? M ta vle pou w pwofetize nan vi mwen. M pwofetize nan vi w. Wi. Sè Abigail. Wi. M deja wè relasyon li tèt anba. Lavi w. Relasyon ou pa tèlman genyen, sa yo rele, ou pa gen tèlman, sètadi se kòmsi se yon moso boutèy ki kraze, epi w ap chèche repare l. E mwen wè ke ou se yon moun, ou fè efò pou w priye, men ou manke lafwa. Se pa on non, se pou di mwen, èske sa m di a se pa sa, wi? Wi, se sa, wi, pastè. Wè. E mwen wè ke lavi ou gen pou l travèse, sètadi gen pou l chanje. Bondye ap travèse lanmè avè w. Amèn. E aktyèlman ou nan yon enpas. Wi. E enpas sa ke w ap travèse a, se sèl Bondye ki ka retire w ladan l. Amèn. E ou se yon moun nan, pafwa ou emosyonèl. Le pli souvan se kòmsi m ta di w dlo vle monte epi l pa ka vini. Dlo vle monte. Oh my God, Jesus. Wi, se sa. Mwen si e sèten, le Seyè l ap ba w sekou l e sa p ap dire lontan. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi de Nazarèt. E m ap priye pou mezon w. Amen. Pou Bondye kapab mete complete joy, sa yo rele lajwa anndan mezon an. Amen. E m ap priye osi pou sante w. Sante m pa bon menm, pastè. Mwen wè ke se pa li m ap pale avè w, men ou ta tann mwen pou m ta di sa w di a. Amen. Mwen wè ke, wè, ou fè anpil, anpil, anpil efò pou ke w ka viv an sante. Men laisse-moi te dire quelque chose. Maladi k ap travèse w la, se pa yon maladi just konsa konsa ke l ye. Se yon maladi dyab rasyal. Le diable, du moment ke li pa vle ke pou w sèvi Bondye oubyen pou w tande lapriyè sèlman, li toujou mete yon pwoblèm anndan w kounye a pou w ka al lakay li oubyen pou w devye. Amen. Mentènan, mwen vle di w yon bagay. Si w bezwen yon konplèt gerizon, jisteman, pa janm melanje Bondye. Amen. E an verite, an verite, m garanti w, mwen deklare ke Bondye touche w yon dezyèm fwa, resevwa la guérison de Dieu maintenant, au nom de Jésus. Resevwa l. Resevwa l o non de Jezi. Bondye beni w, sèvant de Dieu. Merci, pasteur. Au revoir. Bye bye. Sa se yon demonstrasyon. Demen si Dye ve, se pi rèd. Moun ki rele yo, m pa konnen yo. M pa konnen yo. Yo pa konnen, alò yo wè m nan televizyon, yo tande m nan radyo. Sa sèlman. Sa vle di ke Bondye, lè l enspire sèvitè l, ebyen sèvitè a wè. M pa bezwen moun di m ke men sa pou m di oubyen men sa ke m genyen, non. Bondye an mezi, piske l se mèt ou, l se Bondye w, li an mezi pou l di w sa w genyen. Lè a rive m prale, bon, telefòn nan li crazy. Kounye a tout liy yo plen, enjenyè? Tout liy yo plen. Oh my God! Mwen genyen, avan ke m ale, avan ke m ale, mwen genyen kèlke moun mwen pral priye pou yo. Amen. Moun sa yo, yo reyèlman nan yon difikilte. Fanm ki di, Pastè Constant, Mwen te resevwa piki nan men doktè, fanm ki te di sa. Mwen resevwa yon piki depi an 1976 an Ayiti. E piki sa, depi m resevwa l, mwen avèg. E mwen soud. Can I say something, my sister, ou menm k ap tande m la? Ke Bondye ba w opòtinite pou w tande m. Piki sa a, se yon pouse de la part du diable. Ou konnen dyab konn voye moun al fè egzibisyon pou l deranje w. Ebyen, ou te sitèlman entèlijan. Ou se yon fanm jiska mentnan ou entèlijan. Jiska mentnan Bondye montre m ke ou entèlijant. Men Satan, li sòti pou l kraze w. Bondye di m, de jodi a, a lòt ane a parayè, ou dwe tande klè, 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 san kontrent e dilatwa. O non de Jezi, yon dezyèm touche. Efata. Resevwa l. O non de Jezi. O non de Jezi. E mwen wè gen yon lòt fanm ki di, pastè, mwen pa t tande ditou, men pandan ke m ap gade emisyon an, epi yon lè konsa, epi m tande, kisa w ap di? My God. Sa se yon lòt fanm. Ke Bondye ba w yon dezyèm touche aswè a o non de Jezi. Resevwa la guérison de Dieu o non de Jezi. Amen. Aswè a nou prale. Nou pral ale. Men avan nou ale, nou pral priye pou moun sa yo. Martha Mora. Seyè, mwen leve Gerdine Jean Marie. Mwen leve Rina Destine. Mwen leve Alice Joseph. Mwen leve Marie Anne Monor. Mwen leve François Belizaire pou maladi l. Mwen leve Maisha Manouchka Blaise. Amen. Pou maladi. Mwen leve Mexorica Lourisson. Mwen leve Marie Antoine. Mwen leve Jean Antoine. Mwen leve Diana. Mwen leve Roselande Vixama. Mwen leve Roselaire Noël nan men w papa. Enskri yo kòm moun ki geri aswè a o non de Jezi. Mwen leve Pierre Katouchka. Deline Josma, Fabre Frances, mwen leve yo devan w papa. Francener Joseph, Metellus Volienne, Sandra Jean. O non de Jezi de Nazarèt, aswè a Seyè mwen mande w tanpri. Mwen mande w gerizon pou moun sa yo. Mwen mande w delivrans. Mwen mande w libète. Mwen pa bon non Seyè pou m ta priye w. Men gras ou ak mizèrikòd ou li antre nan lavi m. Mèsi Seyè pou moun sa yo k ap bay temwayay de sa w fè. Dan le non de Jezi de Nazarèt mwen mande w tanpri souple. Ke gras ou ak favè li kapab libere yo aswè a. Gen moun ki pa ka fè pitit, gen moun ki pa ka marye, gen moun ki twouble, gen moun Seyè ki pa tande, gen moun ki pa pale, gen moun ki malad nan kè, gen moun ki malad nan poumon, gen moun ki malad Seyè nan kò yo, gen moun ki malad nan pye. O non de Jezi de Nazarèt, mwen mande w dezyèm touche. Soyez guéris, soyez guéris, soyez guéris au nom de Jésus. Soyez délivrés, soyez libérés, soyez délivrés, soyez libérés au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Gloire à Jésus. Pa bliye, vandredi si Dye ve, n ap tann tout moun nan Bethesda. Si genyen yon moun ki sòti jis nan Spring Valley, nan Florid, ki sòti nan Kanada, li sòti nan Boston, Florida, ou menm ki la, kòman ou fè pa ka vini? Paske Satan mare w. Ke Letènèl kase kòd la aswè a o non de Jezi. Li kase l o non de Jezi. Mentenan, m ap mande avèk tout moun ki gen dlo leve l anlè. Nou pral priye sou dlo a. Pa pran l a la lejè. Pa pran l a la lejè. Pa pran l a la lejè. Bon, demen si Dye ve se pi rèd. Satan pèdi batay. Dlo, dlo, dlo. O non de Jezi, mwen kòmande tout demon ki anndan w soti. Dlo ou se senbòl delivrans, senbòl Sentespri, senbòl pwisans, senbòl de lòm. O non de Jezi de Nazarèt, soyez bénis. Ke lespri de gerizon antre nan ou. Lespri de pè, lespri de jwa, lespri de libète, lespri de pwisans desann nan ou. Kèlkeswa moun ki bò w la, se pou l geri de maladi l, o non de Jezi. Soufle sou dlo a 7 fwa. Resevwa Sentespri de Dye o non de Jezi. Amèn e amèn. Nou va wè demen si Dye ve. Demen si Dye ve se pral twazyèm joune. Twazyèm joune de pwogram sa ke nou fè la. Twazyèm joune de dezyèm touche de Jezi. Si Bondye te fè l avan, li ka fè l ankò. Mwen swete ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab delivre w, ke Bondye kapab touche w. Mwen di mèsi avèk byeneme sa yo ki te voye, ki te voye donasyon pou, m ap mande avèk sè Vladine pou kapab fè nou jwenn telefòn nan, ki te voye donasyon pou radyo a. Mwen remèsye w davantaj e m ap priye pou ou. Non, m toujou mete l anba zòrye m pou m priye pou ou. Moun sa yo se nan Cash App. Demen si m a bay moun ki nan Western Union yo. E m ap remèsye yo paske yo ede radyo anpil. Mwen tande yon vwa dèyè wi, Senyè. Amen. Mwen genyen premyèman, tout glwa se pou Bondye. Ah, thank you Lord. Nou remèsye Sè Stella Laguerre, Angie. Nou remèsye Huguette Dorgelus. Nou remèsye Jeanne Joseph, Evan Saint-Fleur. Nou remèsye Mariela Sanon. Nou remèsye Marie J. Francique, Dieula Peltreau, Virginie Durand, Angela. Leve men w anlè m pral priye pou ou. Leve men w anlè. Nou remèsye Marie. Nou remèsye Luciani Monpo Marie Vante. Leve men w anlè paske ou dwe beni. E m poko janm konnen m pale a Bondye pou Bondye vire do l ban mwen. Bondye toujou fè gras. O non de Jezi de Nazarèt ke men pa m kapab kontre ak men w. Mentenan mwen deklare delivrans ak gerizon Bondye sou ou o non de Jezi Kris de Nazarèt. Soyez béni. Kote w pase se pou w beni. Kote w pile se pou w beni o non de Jezi. Mwen gen lòt 2 non ki te voye, mwen gen Iram. E te gen Angie osi, te gen yon lòt moun. Nou bliye non moun sa yo. Waw, moun yo rele plis ke toujou aswè a. E moun sa yo, kote ke yo te voye donasyon, gen yon lòt byeneme. A m ta renmen non l wi, Sè Vladine. Nou genyen Clerna Paul, nou di l mèsi. Amèn. Kwè te gen yon lòt ankò wi. Amèn. Te gen yon lòt ankò. Moun sa, li te voye yon gwo donasyon pou radyo a tou. Nou remèsye l. Nou remèsye osi, excuse moi, tout byeneme ki toujou voye donasyon nan cam, nan Western Union. Nou remèsye w davantaj, Jean Edmond. Ke Bondye beni w, ke Bondye touche men w, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Gen yon lòt non, demen si Dye ve na site li. Na priye pou li. Gen yon byeneme ki di nou pa site non l. Ok. Nou remèsye Guirlène Chéry osi. Ke Bondye beni w. Mwen òdone avèk latè, m kòmande a latè, depi w mache sou latè se pou w beni. Beni. Beni de Dye. Ke latè kapab anrejistre w kòm moun ki beni, menm jan avèk Abraham ki te beni, o non de Jezi. Soyez bénis. Bye bye, good night.